Mentnan, les équipements de l'armée, sa n te gen kòm ekipman, kote bagay sa yo? Sa n te fè avè yo? Kote yo pase? Gen yon pil ke Ameriken yo te sezi, yo te detwi yo. Gen anpil materyèl ke nou menm nou te vann anba fil de fè. Gen materyèl aviyasyon ke nou te vann avèk yon peyi kankou Filipin. Nou te gen dè avyon ki te gen misil sou yo. Ah, nou te gen dè avyon ki te gen dè misil sou yo? Wi, wi. Nou te gen 6 avyon ke prezidan Duvalier te achte an Itali. Sia Marchetti a yo rele. Yo te gen misil air-air, air-sol. Lè nou, lame Dayiti te fè akizisyon avyon sa yo, pa bliye ke nou te gen 48 objè volan, ant avyon de rekonesans, avyon de transpò, elikoptè de konba. Donk nou te gen 48 objè volan, sètadi ant avyon avèk elikoptè. Avyon, elikoptè, avyon de transpò, avyon de rekonesans, elikoptè de transpò, elikoptè de rekonesans, nou te gen tout. Donk Ameriken pran tout sa nèt? Non, non, gen anpil, gen anpil, se moun nan lame Dayiti ki te vann yo, gwo chèf yo ki te vann yo. Ki te vann yo? Yo te vann yo a Filipin. Epi, lè prezidan Aristide fin fè kòlè l la, Ameriken te rantre, e yo te pran tout, pa egzanp, tout dokiman sou ransèyman, sou tout pèsonèl lame a, yo Ozetazini. E jeneral ki te Shelton, jeneral ki te sanble avèk Raoul Cédras la, li te mete tout bibliyotèk katye jeneral la nan yon konntenè, ni bibliyotèk akademi militè tou, li te chaje yo sou bato ale Ozetazini avèk yo. Tout bibliyotèk akademi militè. Akademi militè, gran katye jeneral dè fòs ame Dayiti. Tout dokiman. Si jodi a, m bezwen dosye m kòm ofisye, byen ke Raoul avèk Silva t al nan dosye m, yo te bay dwèt ladan l, yo te retire yon pil bagay, jijman ke m te fè pou lame, yo te retire tout. M te gen yon dokiman ki te gen prè de 1 mèt an de lo. Mwen jwenn apèn yon dokiman de 12 santimèt ke yo te retire yon pil achiv ladan yo anvan, men rès yo, yo Ozetazini.